Cho, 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 cho. Klè. Medam, mesye, Dener Ceïde t ap on frap mistik. Ou wè m kite, m gentan kite chèf gang DJ a lontan paske l nan men nou la a. Izo! Fò w fè on desann pou w al wè zanmi w wi paske m garanti w, ou p ap wè zanmi w ankò non. Kwè m si w vle. Ha! Izo, al fon jan voye wè DJ Garry. Voye al wè DJ Garry. M garanti w li mèt aprè 2 zan ou p ap janm wè DJ Garry ankò. Sa e klè. Medam, mesye, lò de yon konsè nan Monreyal la la, ke gwoup Zafèm te vin fè isit nan lakou Monreyal, tou lè Monreyalè, medam, mesye, deplase pou yo, pou la premyè fwa, Zafèm nan Monreyal. Se te yon gwo koze. Se pa t ti bagay piti non. Sitou, nèg sa yo, yo renmen patou. Men pandan yo renmen patou a tou, nèg yo ta sanble gen kèk ti ènmi tou. Men ènmi an, pafwa, se nan e menm moun k ap fè pòz zanmi, pafwa. Yo ta frape ti bonnonm Sen Lwi a de plen fwè. Nou konn ekspresyon sa a, wi? Yo ta frape ti tonton an mistikman. Paske gwoup Zafèm nan, li bay pwoblèm nan etchenmay la, paske se yon gwoup tout kote l rive, medam, mesye, li fè dekabès. Nou konprann? Se yon gwoup ki trè apresye pa pèp la, paske yo pote yon bagay. Sa yo pote a, yo pote yon albòm, yon albòm ki tout moun ki konn mizik renmen. E ou gen dwa pa renmen 1 an, w ap renmen 2 a kanmenm. Ou gen dwa pa renmen 2 a, w ap renmen nimewo 3 a kanmenm. E gen de moun ki renmen tout, e gen de moun menm ki chwazi pa yo ladan. Cerise sur le gâteau, mesdames, messieurs, c'est que youn nan tèks nèg yo te chwazi nan egzamen bakaloreya nan peyi Dayiti. Pou dechifre tèks la, se yon gwo bagay. M kwè se la premyè fwa sa fèt tou. Ale di nèg sa yo, yo rive nan yon nivo. Nèg yo pa nan di betiz, nèg yo pa nan antre nan dèyè, nèg yo pa nan di vye tenten. Nèg yo rive jiskaske yon ministè edikasyon nasyonal yon peyi chwazi tèks yo pou yo pou fè timoun konpoze sou li. Se gwo bagay. Se gwo bagay. Men malerezman, medam, mesye, sa k rive chantè e konpozitè Zafèm nan, se menm nèg etchenmay yo ankò. Se yon tèren ki plis pyeje, medam, mesye, ke lapolitik. Fò w konn batay anpil, fò w gen sou ou kòm tankou gwo bout gason fò w gen sou ou pou batay sou echikye bagay etchenmay sa. Li pa piti. Keseswa nan kesyon animatè, animasyon, keseswa nan kesyon mizik. Chantè bagay, nèg k ap chante. Non. Li pa piti ditou. E Dener Ceïde nèg yo manke fin avè l la, konplo a gen dwa soti jis nan lakou Miami. Konplo a gen dwa soti jis nan lakou Nouyòk. L ap difisil pou l sot Kanada, menm si w wè e Kanada l fèt. Se poutèt sa m toujou di zanmi m di yo sa. Ou la, mwen m wè w lage kò w, ou vin Kanada w lage kò w, ou nan mizik. Non! Nèg Kanada ka renmen w, men se nèg Etazini k ap fin avè w. Ou pa janm fè erè sa. Depi w nan atake nèg gwoup, w ap di albòm, depi w ka kanpe w di albòm nèg la pa bon, oubyen albòm nèg la pa mache, w ap kritike l. Non, jere sekirite w. Paske nèg la konnen l pa ka pran w Miami, l ap pran w Kanada kanmenm, paske l gen alye l la. Nèg yo gen alye menm Lafrans, yo gen alye nan tout eta yo. E yo nèg yo gen pwomotè yo tout kote. Pwomotè yo menm gen atè a nan men yo. Ki pwomotè k pa gen kontwòl atè a? M bezwen konn ki pwomotè, bon m pa konn pou Etazini, men l ap difisil pou jwenn yon pwomotè Kanada la k pa gen kontwòl atè a. Si w pa gen kontwòl atè a, kòman w pral fè fè bal? Men, fò w entèlijan. Mwen vye zanmi m Dadou e vye frè m li ye, si yon bagay rive l sa ap fè m mal, men mwen m fè l konprann sa. Men m pa gen pou m ap di lòt nèg sa. Èske w konprann? Paske nèg ou gen pwoblèm avè yo Lèzetazini an, yo gen alye yo la, y ap veye w. Enben, m ta di Etazini, e pa la m rete, m ladan epi m ap mache vid san sekirite, m san gwoup nèg pa m, m ap mache m ap al yon kote. Paske m pa ret Miami, e vre? Y ap manje w. Kanada, y ap manje w. E lè y ap manje w la, e lè yo fin manje w, w ap wè yo manje w. Ebyen, nèg yo frape Dener Ceïde de plen fwè. E nou wè sa nèg sa yo fè Ti Wendy deja. Wendy fou. Wendy al nan dlo, nan lari, l ap voye vye dlo sal sou li. Ti rapè Wendy fou deja. Ti rapè Wendy kouri l kite machin li, l kite kay li te anfème. Li kite rad li, ti rapè Wendy vole. Lè w wè l ap di lè l ap gad souri manman l lan, l konn sa l vle di. Paske manman l t ap pèdi l vre. Se pa yon chen may ki jwe pou blag konsa w atè tonton. Ale di si Dener Ceïde sa, nèg sa yo pat gen gason sou yo, nèg sa yo pat konn fè sekrè yo, dat konsa nèg sa yo, nèg sa yo pat gentan entatad la. Depi yo pot bagay ba w li lè w gade w wè w anvi pèdi konesans se kouri w kouri w al w al w al w al rale ti sòm ou oubyen e kouri w kouri w al aranje w pou konn pou resite ti priyè paran granparan w te moutre w. Ou fin ale. Ou te ka avèg, ou te ka pèdi konesans. Menm moun ki pot bagay la ba w la ou pa wè. Konprann? Dener Ceïde te ka chire la. Vye egare Jimmy Danger k ap kritike moun aprè sa k ap pral fimen chicha a tout nèg nèt. Li menm pou li li pa gen anyen a moun yo. Bagay yo pa fèt konsa. Toujou prepare. Y atake w, menm kote a w ap bay repons. Se konsa l ye. Pa lage kò monchè, bay fanatik ap vin lonje bra vin baw pil akolad. Non e ou k pou fèl vini e pa li k pou chwazi vini. Moun moun ou pa konnen tout moun dèyè moun nan di w li renmen w gon sansibilite wi. E gade w gade w el nan lestomak ou epi tout sa yo vle yo fann ou e gade w ap gade w ap wè w kouche menm jan a Jimmy Danger nan Repiblik Dominikèn epi vye tèt ou konsa la tout figi w fini tout kò w fini epi yo fini yo fin avè w lontan wi. 3 dyare ka fin avèk ou wi. 3 dyare ka fin avèk ou non senp akolad yo fin baw. Nèg yo pa piti, nèg yo manke fini avèk Dener Ceïde. La nan lakou Kanada. E sa tap fè mal wi. Sa tap fè n mal paske Reginald Cangé pa tap ka livre, delivre pou kont li. Konprann? Menm si mwen menm a Reginald Cangé, nou gen pwoblèm pa nou la aktyèlman. Paske mwen m poko janm padone Reginald Cangé ki te vin chante a bout pantalon nan konsè a la. M poko janm padone l. Afè kesyon de atis, m poko janm wè sa nan yon konsè. Yon konsè rete yon konsè. Tous les pays du monde. Ou mèt te atis, kèlkeswa atis ou ye, w ap aranje w pou vin nan stil konsè. Ay m pa t janm asepte sa Reginald te fè Monreyalè yo la. Menm si m pa t la, m te enève. Pa ka yon Montréal nan nivo sa pou tout moun nèt konnen y ap vin nan konsè, y abiye an konsekans, epi w vin avèk vye pantalon bout pòch ou, ou vin, ou vin, ou vin avèk vye mayo bò katedral ou, epi w vin, ou vin sou moun, ou pa menm wont menm. Pa gen moun ap asepte sa. Konprann? Sa m padone epi kèlke jou pli ta, w abiye w kòmsadwa nan Barclay, anndan Nouyòk. Kòmsadwa. Nan plizyè lòt bagay ou, ou, ou mete w byen. Si w te vin nan yon vye bagay bal, m pa gen pwoblèm, radòt ou, epi, epi ou vin nan yon vye festival, oubyen nan yon vye bal, like di se yon vye samdi swa la, nan yon vye bal ou met vye bray ou, ok! Men pa gen nèg ap pran sa nan men w nan konsè ou met vye bòt ou, vye bagay, vye, Yow, Reginald ou derespektan anpil, ou pa respekte figi moun menm non. Ou pa respekte medam yo jan yo t abiye fre, ou pa respekte gentleman yo kòman nèg yo te abiye pou tout lajan yo pou yo vin nan konsè w la non. Gen nèg ki met brezo. Sa nou rele Ayiti, ti kolye nou rele brezo. Gen nèg, gen nèg, gen nèg chemiz yo kole, ou konprann? Yo ti rak tenten. Nèg yo fre. Nèg yo yon seri de bèl soulye anba wouj wi. Reginald, Reginald vin a ti bòt la. Bon, petèt tou m pa ka, wè m pa ka kritike Reginald twòp tou non. Paske gen dwa e nan sa Dener Ceïde pran. Reginald gen dwa e vye malfèktè l ye papa l konn li mache yon jan pou moun pa vin sou li. Li pa egare. Sa se pourrait que Reginald Cangé se yon vye vodouyizan k konnen yo te ka manyen manm ni l chwazi nan konsè a pandan l fin met bèl rad li, li retire li met vye bòt li, vye rad sal li sou li. Sa ka rive! Kounye a e pou Reginald kou a te ye lè Reginald abiye sal yo tou al bay yo tou al bay yo tou al bay Ceïde li. Sa ka rive wi. Monchè Reginald m prezante w ekskiz mwen tande papa paske m pa janm konnen. A e vodouyizan w ye ou konn ou pa janm konn pou ki rezon ou jere tèt ou konsa. Se petèt e ou yo ta pral frape, epi pou jan w abiye sal la, yo tou pa abiye, yo tou pa frape w ankò, yo pran Seyid. Eklatman sosyal la fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo, m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase, nou pa ka prale jan l ye la. Peyi a di ase, nou p ap ka ale jan l ye la. Medam, mesye, revolisyon. Revolisyon ann Ayiti, medam, mesye. Nan pwen an, m te di ke Guy Philippe mèsenè 2004, revolisyonè 2024. Est-ce qu'un mercenaire, un blanchisseur d'argent sale, un drug dealer peut être un matin révolutionnaire? Sa e gwo kesyon m te poze.